Kòman w ye, zanmi? Non pa m se Dieudonné Kasael. E nou konnen alò ou nan yon moman ki vrèman tris e sa ke ou pa t atann e pandan w ap tante e rantre nan yon lòt peyi epi e ou retounen lakay ou, di nou non kòman w santi w, kòman sa ye pou ou? Bon, sa vrèman bay pwoblèm paske m pa t prevwa a lè m vini an. Paske m te Chili, de Chili m pase yon pil peripesi pou m arive tonbe Tapachula, de Tapachula pou m tonbe Texas. De Texas, malgre militè yo vin pran nou, nou konn se yon bagay serye k ap regle, piske gen moun ki pase deja. Kounye a lè nou rive, mete nou yon kote san manje, san bwè, san anyen. Kounye a la lè nou finalman, maten an lè nou leve, se depòtasyon ke nou wè. Nou pa t prevwa sa. Nan espas yo te mete nou an, nou fè anviwon konbyen jou nan espas la? Mwen menm fè anviwon 5 jou. 5 jou, kòman nouriti lan te ye? Nouriti a pa t bon menm ditou pa. Pa t bon ni non menm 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 menm. Se ti bagay y ap ba ou, ou pa bezwen avè w, ou pa t ka manje. E ou pa t akonpanye ak fanmi w? Non. Se te sèl ou menm? Wi. Konbyen tan ou te deja fè nan peyi Chili? Nan Chili, m pase anviwon, m ta pral konpli 4 an nan Chili. 7 novanm t ap fè m 4 an. E gen anpil moun jiska prezan e ki toujou kontinye ap tante e pase pa plizyè lòt peyi pou yo kite peyi a, ki mesaj ou ka voye pou yo? Bon, mesaj m ka pote pou yo, malerezman, si y ap kite peyi a, se kite l avèk yon fason jis legal. Paske mwen menm m te sòti ilegal, men malerezman m te Chili, se pa t yon rezon di nou ke t ap depòte moun, men nou te oblije sòti. Men lè nou vin tande presyon Miami, Miami, nou tout lage nou deyò a, e poutan se depòtasyon ke n al chache. Non pa w. Kòman? Non pa w. Non pa m se Dieudonné Kasael. Mèsi. Menm timoun pa epanye anba tren depòtasyon. Se yon sitiyasyon ki tris lè n sonje pakou moun sa yo anvan yo rive Tegzas. Majorite soti Brezil ak Chili. An travèsan pa Ekwatè, Pewou, Kolonbi, se yon pakou ki ekstrèmeman long. Anpil nan yo pa menm gen chans rive a destinasyon, genyen k mouri nan wout. Genyen ki sibi de move zak. Se yon bagay ki tris. Men malerezman, anpil nan yo bloke anba pon Tegzas la. Gen nan yo k pa menm konn sa k ap pase nan moman n ap pale la a. E si w byen konprann, anpil nan yo ki temwanye, yo di, lè militè yo vin pran yo, yo pa konprann. Pou yo, yo panse se mete yo pral mete yo nan prizon pou yo ka rive a destinasyon, men yo leve yo wè se depòtasyon. Donk, sitiyasyon sa a, li konplèks. E lè n sonje premye minis la di li prè pou l akeyi moun sa yo ak dinyite, e n ap mande èske vrèman moun sa yo fyè pou yo retounen lakay aprè tout yon wout ki ase long. Sitiyasyon an tris. Apre ti manje sa y ap ba yo, kisa y ap gen pou fè pou yo ankò? Daprè kolaboratè nou gen plizyè avyon ki gentan ateri e gen plizyè ki nan wout. Antouka.